Hey moun mwen yo, kòman nou ye? M fè yon ti chita deyò a la nan backyard lan paske li fè fre. Donk ou konnen avèk bagay moun pa ka soti, moun pa ka al okenn kote sa. Donk m fè jounen anndan kay e m kontan kounye a pa gen fredi ankò. Donk m soti deyò a la, m vin pran ti van, li tèlman fè fre la. Jodi an se anivèsè mari m nan. Donk, tout bagay bloke, pa gen anyen nou prèske ka fè. Donk, mwen oblije pa vle jou a pase san ke mwen pa fè yon bagay paske jodi an la ba li 35 an. Donk, mwen deside m pou mwen fè yon ti bagay, prepare yon ti bagay pou li. Donk, li pa konnen si m ap fè anyen paske l konnen peyi, tout bagay bloke, jan moun yo konn di an. Peyi bloke, anyen ou pa moute anba pa desann. Ya, donk, li pa konnen si m ap prepare anyen pou li. Donk, m prepare yon ti sipriz pou li. Li pa gwo, but li pi bon ke ou pa fè anyen ditou, konprann? Donk, se avèk sa ke mwen gen anndan kay la, mwen prepare li. Ou konnen, nou konnen m gen yon timoun, donk m pa vle soti pou m al fè okenn bagay kòmsi pou m al pran viris sa. M pa plis pè pou tèt mwen non, m pè pou pitit mwen an paske li twò piti. Donk, m toujou met nan tèt mwen si ke li pran bagay sa, li p ap chape. Donk, pou m pwoteje li, m oblije m pa fè an one pot, kan di moun yo. M pa fè kitanago, m rete yon sèl kote, m pa moute, m pa desann. Anwo pa moute, anba pa desann. Donk, m prepare yon ti sipriz pou li, li poko konnen non, li pral sot travay talè konsa, paske li menm li al travay. Nou konnen ke li gen pwòp biznis pa l, donk li al travay. Lè l vini la, l ap jwenn ti sipriz lan. Se moun ki kòmsi apresye tout sa moun fè, wi. Kote w ap gade l la la, se moun ki apresye tout sa moun fè. Wè ti sipriz sa m kite pou li an la, l pral tèlman kontan la. Bon, menm mwen menm m pa panse m t ap fè anyen. Se lè m leve jodi an la, m chache anndan kay la pou m wè kisa m genyen. Donk, mwen jwenn mwen gen kèk ti bagay, m di bon, ban m fè ti sipriz lan kite pou li. Donk, m pral fè yon ti bout videyo pou m montre nou la ti sipriz lan. M pral antre anndan pou m montre nou li. M fè ti sipriz lan kite pou li. Donk, l ap vrèman apresye li. M pa konnen si nou ka tande bri, se paske m deyò a, jan m te di nan kòmansman. Epi gen ti zwazo yo la k ap chante. Ti zwazo yo ap chante, ti zwazo yo ap chante. Timoun, li fè fre deyò a la, li fè bon, ou konprann? Ti zwazo yo ap chante la, li ban m dòmi nan zye, ou konprann? M anvi dòmi. Wouyy, m anvi dòmi, timoun. Piga dòmi pran m nan ti videyo a la sou nou la, non? Bon, tande, bon, m serye. M panse m serye kounye a. Ya, jan ke mwen di nou an, gen ti bri nan ti videyo a la, nou ka tande bri machin k ap pase tou, se paske mwen rete jan kay la te, jan kay lakay mwen ye. Donk mwen rete prèske bò la, m pa prèske, mwen rete bò lari. Donk nou ka tande machin yo k ap pase deyò a la, mwen menm e dèyè m ye nan backyard lan. Ooh, m ap pran ti van mwen la. An pasan, fò m te fè videyo moutre nou kèk pati nan kay la. Fò m fè yon videyo pou m moutre nou deyò a, wi. Fò m moutre nou backyard lan. Lè m te fè videyo, m te moutre nou kay la, lè sa li te fè frèt. Li te fè frèt, donk m pa t ka sot deyò, m kwè. M pa raple m non, mezanmi, tèt la pa la. Antouka, m gen pou m fè yon videyo pou m moutre nou devan kay la, donk. Ya, m pral moutre nou ti sipriz m prepare pou li. M konnen nou, li pa gwo, m pa fè gwo sipriz, ok? Se yon ti bagay tou piti m prepare pou li. Donk, li pi bon ke ou pa fè anyen ditou, konprann? Donk, m prepare sa pou li, li pi bon. Bon, m voye je m gade, gade. Ay la dèyè do m nan la, l anndan, m pa soti deyò avèk li, non. Li anndan an la. M fè fon ti voye je gade li nan vit la la. Pou m wè, èske l byen, konprann? Ya, m fè ti videyo a pou li, tande ti zwazo, gade ti zwazo. Tèt chaje. Ya, m fè ti sipriz lan kite pou li. L ap vrèman apresye l, menm lè l pa gwo, l ap vrèman apresye l. Chak ane, donk nou toujou, m toujou prepare kòmsi fè ti sipriz lakay la pou li, epi nou konn soti n al manje, ou konprann, n al nan movie, pase tan ansanm. But ane sa la, tout bagay fèmen, anwo pa moute, anba pa desann. Donk, moun se rete anndan kay. Donk, m prepare ti sipriz lan pou li. Gon bagay ki di w bagay piti pa chich, jan moun yo konn di l lan. Epi, kèlkeswa sa w fè a, depi w fè l avèk love, depi w fè l avèk lanmou, ou konprann, li reprezante anpil. Donk, jan m di a, m gen lanmou nan kè mwen pou mesye a, pou mari mwen. Lanmou an anpil, lanmou an fò. M gen lanmou pou li, epi li menm li gen lanmou pou mwen. Donk, lè l vini, l ap vrèman renmen li. Bon, li ka menm kriye menm. Se yon moun ki trè sansib. Se yon moun ki trè sansib. Li ka tèlman kontan sa touche l, li ka menm kriye. Donk, paske li pa panse m ap prepare anyen. Talè la l ap vini. Li pa panse m ap prepare anyen, epi lè l vini pou l wè m prepare l la, l ap vrèman kontan. Donk, m pral antre anndan an. Jan m di nou, n ava eskize bri nou tande yo. Epi tou, nou, zòrèy nou, nou pa soud. Nou pa soud. Ti bri sa, ti zwazo sa yo k ap chante avèk ti bri machin nan pa ka fè nou pa tande. Nou pa soud. Ou konprann? E moun ki soud ki p ap ka tande. Antouka, m pral antre anndan, ok? M pral antre anndan pou m al moutre nou ti sipriz la. Donk, rete branche si w bezwen wè ti sipriz la. Pa bliye moun mwen yo, abòne ansanm avèk chanèl la, like, pataje epi kòmante. Epi lè nou fin abòne, toujou sonje pou nou peze ti klòch la pou nou ka konn chak lè m mete yon ti videyo.